Hey, Aki! Yeah! Yeah, sa k gen la, Aki? Anfòm, patnè. Kote w ye la, w lakay ou la? Mwen lakay mwen wi, men. Ebyen, pa gen cho, m ap rive kote w, m ap ba w baz wi. Ebyen, m ap tann ou. Yeah, one love. Yeah, patnè. Aki? Yeah, sa k gen la? Oh, ava w gentan rive, ou te tou pre an? Yeah, m te tou pre a, men lè m rele w la. Yeah, man. Sa k cho? Eh, pran chèz nou, papa. Yeah, ok. Sa k regle menm, patnè? Yeah, nou poze. Oh, sa w ap fè la? Ah, se yon travay wi m t ap prepare pou yon kliyan la, man. An pou yon kliyan w ap fè sa la? Yeah. Yeah, patnè pa m. Se pou sa w wè m tcheke w la. Ou wè m pran solèy la tou cho la, m vin tcheke w. Paske men, byen antandi men, m p ap ba w manti, pa gen anyen la, m pa gen okenn mwayen. Se sa k fè se ou big patnè m, men tcheke w la menm si yon ti mamit diri ap fè m byen vre vre. Try pou wè sa w te ka jere patnè w paske menm si yon ti mamit diri l ap fè m byen men pa gen anyen men. Ou konn peyi lòk toupatou. Pa gen okenn aktivite frè frè, sa w te ka bay patnè w, jere m. Yeah man, ou konnen kòman bagay yo ye man. Ou konnen konjonkti peyi a kòman l ye. Tout sa m te genyen, yo fin pase man. Tout ekonomi m te genyen, yo fin pase. Kidonk, gon kliyan ki mande m yon sèvis, m ap bat pou m gentan fè bagay la, kòm ou wè pwojè an la pou m bay kliyan an de fason aske pou m te ka rantre avèk yon ti bagay man. Pa gen anyen man, absoliman anyen man. I'm blanch man, rako. Pa dous vre non papa. Yeah man, se pou sa w wè m pran lari an man. Serye non man. M konnen man, si w te gen, si w te gen ou t ap ban mwen, ou pa t ap sere patnè w. Ah ou konnen patnè m kòman bagay yo ye man. Ah patnè m ale, m lage jan wi. Enben ok man. M lage. M ap ba w baz, yn fwa ke m fin fè bagay la, m ap ba w baz man, ou konnen. Pa gen pwoblèm patnè, m lage. Yeah. Ok. Ketia! Men mwen, mesye. Bagay sa yo ki la, transpòte yo nan depo a pou mwen, silvouplè. Envie de mettre un nom sur le visage de chaque fan, de descendre dans la foule, m'amuser comme un profane. Envie de serrer la main aux vieillards, aux gamins. Envie de jouer, envie de rire, envie d'écrire, envie de décrire. Ou konnen rezon k fè m fè w retire manje sa yo la? Manje sa yo se jis jan a bèl yo prale. M gen yon patnè m ki vini la, li fè m yon òf. Tandike m gen 3 sak manje la jis pou m voye yo Jan Rabèl, e m poko ka jwenn pou m voye yo, men misye vin mande m bagay sa yo. Ou konnen kòman bagay yo ye? Nèg la pral panse bagay yo se pou mwen yo ye, m ap fè di. E ou konn bout Ayisyen? A se yon bèl ide wi. Ayisyen jalou anpil wi. Li ka panse e pou ou l ye. Lavi sa a, ou vin lakay patnè w wi, ou mande l yon ti mamit diri, pandansetan, li gen nenpòt 3 sak manje, pil lwil 2 rido, li di w l pa gen anyen. Envie de mettre un nom sur le visage de chaque fan, de descendre dans la foule, m'amuser comme un profane. Envie de serrer la main aux vieillards, aux gamins. Envie de jouer, envie de rire, envie d'écrire, envie de décrire. De l'amour, moi j'ai porté un flambeau. Envie de dire à Superman que j'aime ce qu'il fait sauf le côté mégalomane. Ça prend tout le monde pour sauver le monde. C'est.